Ann ale rapid. N ap fè nou konnen ke dimanch, si Dye ve, k ap vini la, ap gen yon gwo mouvman k ap fèt nan vil Okay. Mouvman sa ap kòmanse 4 chemen, li pral bout sou Plas Dam. Kisa l ye? Se BJSA. BJSA se Blòk Jenès Sid Ayiti, kote nou gen nan tèt li ki se Jacquelin François ki kòdonatè l, e mwen menm mwen se vis kòdonatè l. Kidonk nou pral fè yon mouvman la, nou nan 16 komin la, nou pral rasanble 16 komin pou ke nou kapab fòme yo. E n ap fè yon enstalasyon sou plas lan. Nou pral fè yon entèvyou ansanm avèk popilasyon an. Ebyen la, gwoup sa a, se yon òganizasyon ki kreye deja. N ap pran tout komin yo nèt, men nou nan 16 la pou ke nou kapab arive pran tout komin yo. Men n ap fè envestiti a dimanch si Dye ve a 11 è, n ap kòmanse devan komisarya a pou n al bout sou Plas Dam Okay la. M panse la tout moun envite. Se yon òganizasyon nou la pou nou fòme jèn. Men gen yon mesaj ou pral lanse nan lari a. Mesaj la se pou lajenès. Ke lajenès reveye nou. Kisa n ap di l? Lajenès reveye nou, paske moman sa a ki rive la, se lajenès ki mouri an konsyans ki rann ke n ap sibi sa nou ye la, e le jou ke lajenès li menm leve kanpe, ebyen la ou pral gen yon lòt Ayiti. Ann pran Fidel Castro, Fidel Castro yon jèn gason l te ye, l te pral fè revolisyon l, ebyen la fòk jenès sa a leve kanpe la pou ke nou menm nou fè yon lòt Ayiti posib. Filozofikman. Mèsi anpil. Filozofikman, lè m analize Lòsi, m santi sa k ap travèse m. Men, m ap avanse pou m di, Lòsi, si w gen 16 komin avè w pou w fè rantre dè jèn o nivo de la vil dè Kay se dimanch, gen bagay. Ou gen bagay nan men w menm jan avèk konseye a. M konnen sa l pral di. Ebyen, ok. Jacquelin genlè ap avanse sou sa. Kèk segonn rapid ann ale Jacquelin. Mesye, m salye nou mesye, m salye nou pou gwo travay ke n ap fè nan komin sa. Mèsi anpil. E pa yon travay ki osi fasil, nou konnen nan lari a kisa n ap fè. Nan depatman, nan peyi a. Nan depatman, nan peyi a tout antye. Atravè lemond, paske gen moun k ap swiv nou sou Facebook. Atravè lemond, m salye nou. Blòk Jenès Sid Ayiti, kisa li ye? Ki se blòk BJSA, se òganizasyon pou yon lòt sosyete, lajenès. Jodi a nou nan 16 komin e nou goumen anpil, nou pase avèk 3120 moun ki fè pati òganizasyon sa. Kisa nou preche? E Manich ki rete avèk Sen Lwi di Sid ki poko fin fèt. Bon, de tout fason n ap antre Manich. Kisa nou fè nan òganizasyon sa? Trè brèf, nou fè komin kore komin. Olye pou n ap tann nèg sa yo pou yo pote ba nou, nou di komin kore komin. Se sa n ap chache fè, men kisa li ye? Lè nèg sa yo pa ka òganize yo, pou yo pa ka kontribiye 19 depite oubyen kounye a pral genyen oubyen 18 depite ki konn genyen pou yo chita ansanm anndan palman pou yo te kontribiye pou fè yon bagay pou peyi an. Nou menm n ap di 18 komin sa yo n ap konekte nou ansanm kounye a. Nou p ap chita tann moun sa yo ankò. Nou di jenès jodi a, premye kesyon n poze, èske w pa kontribiye nan kraze peyi sa? Èske w ta renmen moun anndan sosyete a? Li lè pou n sispann gade moun k ap pote ba nou, ann fè pou tèt nou. Dimanch, dimanch depi n ap tann tout manm Blòk Nò Sid ki nan Okay la. Nou genyen 150 manm pou Okay la. N ap tann nou tout. Moun Îlavach yo, n ap tann nou. N ap prepare pou n tann chak komite yo ap prezante avèk 3 manm nan komin yo. Y ap la. N ap tann tout moun Okay yo. Moun Okay yo nou ka patisipe. Se ke lòt kote yo ki nan. Tout lòt jèn ki petèt pa manm yo kapab rantre paske se yon mouvman jèn li ye. N ap tou di yo sa, ou ka pot, lè w ap vini w ap pote mayo blan oubyen mayo wouj w ap pote. Paske nou gen yon logo ki se yon flanbo. Ok, nou gen yon flanbo ki kenbe nou yon men ki kanpe. Jis nou di tout moun n ap tann nou devan pòs la. Devan pòs 4 chemen an. Kouran paske flanbo a ap tounen. Bon, nou menm nou di konsa nou menm, moun sa yo pou nou menm se dipase. Nou menm n ap travay pou n di jenès sa, jenès sa ki la jodi a, jenès yo trete de parya, jenès yo trete nou mal la, jenès ki yo bliye a. Nou di jodi a, jou sa se pou nou. Menm pawòl yo a, rès sakrete a n ap pran l. Paske n deside pou n pran l. Yo wi, nou n ap pran l. Wi, n ap pran l. Ak fòs nou n ap pran l. E nou di chak grenn komin ki patisipe nan blòk jenès se mete gran. E nou k te ba yo, epi yo pran l. N ap repran afè nou. Se sa nou vle di. Nou di yo konsa, 1000 goud y ap ba nou yo, ann fè yon lòt travay avè l. Lè yo vin dèyè nou, nou pa gen tan paske n ap travay. N ap fè komin kore komin. Kote pa gon bagay, nou menm n ap chache l pote l vini. E n ap di, avèk fòs nou, fòs kouraj nou, n ap rive kote n dwe rive a. Mèsi anpil.